Mwen salye tout zanmi laprès yo e mwen salye tout pèp ayisyen. M ap di depi lontan, depi 2020, te gen pèsekisyon politik ki te kòmanse kont senatè Latortue depi lè mwen te nan opozisyon. E lè ane 2020 an te rive, laboratwa te kòmanse pèsekite senatè Latortue, mwen te di de bagay. Mwen te di, depi yo rele m devan lajistis, mwen pwale, m ap reponn devan lajistis. E lè gen rezilta ki soti nan lajistis, m ap fè tout moun konnen. Nou raple premye kote ke yo te rele m lè sa a, se te nan ULCC. Yo te rele m devan ULCC pou kesyon fèm Latòti. Tout moun sonje lè sa a. Lè yo te rele m lan, te gen anviwon 500 moun ki te prete kòb nan LONAT. Te gen 60 pousan nan moun sa yo, se te prè enpwodiktif, sètadi ki pa t vrèman genyen kapasite pou yo prete kòb la. E dezyèmman, moun sa yo pa t remèt kòb la. Men yo te chwazi pou yo te rele senatè Latortue e yo te monte yon laboratwa pou te di ke mwen te fè yon move prè. Alò ke prè sa a, se de prè sa a, anviwon 950 mil, 960 mil dola ameriken, ke fèm Latortue vin agrandi, ki vin fè jiskan 2023, nou te ka pwodui 250 mil ze pa jou. Se prè ki te pi pwodiktif, e lè yo te rele m lè prè sa a, mwen te di nan 5 an, n ap fin peye prè a. M te kòmanse fevriye 2018 e nou te fini mas 2023. Pandansetan, laboratwa te di se banman m ki te prete kòb, se pou 30 an nou te prete kòb. Yo te akile, pouvwa a te mete avèk ULCC pou te fè pèsekisyon politik sa a jiskaske an mas 2023, nou fin peye kòb la. E lè n fin peye kòb la, nou pa tande anyen pale. Ni ni 500 moun ki prete kòb nan LONAT ki pa janm peye, nou pa janm tande non yo. Se tankou se yon sèl moun ki te prete kòb nan LONAT. Se poutèt sa nou te di se pèsekisyon politik. Si yo te rele tout moun yo, yo te fè yo remèt kòb, yo te fè moun sa yo, yo te rele yo devan ULCC, m t ap di e pa pèsekisyon wi. Men piske se mwen sèlman yo te fè l, ebyen lè sa a mwen di se te pèsekisyon politik, men gras a Dye nou prete, nou peye e nou peye nan delè a, delè ke nou te di LONAT a. Mèsi. Apre sa, lè yo wè ke kesyon sa a pa mache, gouvènman nou an, ki se gouvènman Ariel Henry, lè yo wè ke fèm lan, olye l te pwodui 100 mil ze, l ap pwodui 200 mil ze, yo vin wè sa pa ka kenbe. Pèp la vin di sa pa ka kenbe. Yo vin monte de lòt akizasyon sou do n. Kesyon sispisyon nan dwòg e kesyon vyolans, finansman gang. Yo monte yo depi 2021, mwen konnen y ap prepare yo depi jou ke m te di ke m p ap patisipe nan gouvènman Ariel Henry a, paske yo te di la sécurité est un détail. Depi jou m te kite primati a, pèsekisyon rekòmanse pi rèd. Alò ke se yon chwa m te genyen, si m wè pwoblèm lan pa t ap rezoud, m pa t gen dwa antre ladan l. E kòm de fèt, nou wè gouvènman Ariel Henry a ale, e bagay la li vin pi grav. Kounye a, ki figi ke m t ap parèt devan nou si mwen menm mwen ta antre nan gouvènman sa a? De akizasyon sa yo, asavwa de kesyon sispisyon dwòg avèk kesyon de finansman gang, gouvènman an, li travay jiskaske l fè l rive nan entènasyonal la pou yo pran sanksyon politik kont nou. Paske yo te di fò yo fèmen bouch senatè Latortue. Fò yo fèmen bouch nou. Paske lè sa a, nou te pran lari e nou t ap manifeste nan tout peyi a. Yo fè l jiskaske lòt peyi vin adopte sanksyon politik. Men mwen menm, mwen te toujou klè. Mwen te di, fò nou pa twonpe n dènmi. Bagay la pa soti lwen. Se anndan kay, se rat kay k ap manje pat kay. Se gouvènman an k ap voye akizasyon sou do nou. E gouvènman an, li te fè tout sa k posib pou yo te trennen m tou devan lajistis nan Gonayiv, kote ke yo, ebyen, te voye manda kont mwen pou konplo kont lasekirite de Leta, asosyasyon avèk gang, destriksyon, ensandi, yo nonmen non m nan gang kokorat, tout bagay. Yo voye manda dèyè. Yo voye manda a, pandan ke yo envite m, wout bloke, m pa ka ale, ebyen yo kouri voye manda. Men yo pa konnen pawòl mwen te di a. Pawòl mwen te di a se kisa l te ye? Kèlkeswa jan sa ye, m ap prezante devan lajistis. E kòm de fèt, yon mwa aprè, lè wout vin bon, lè te vin gen yon ti posiblite, nou prezante devan jij la, nou esplike kesyon, nou reponn avèk tout kesyon ke li te poze a. E lè nou fin reponn avèk kesyon yo, 6 mwa aprè, swa le 6 septanm, nou te prezante le 6 mas 2024, e 6 septanm 2024, Lè sa a, jij la ranfòse pouvwa jidisyè yo e n mande jij ki pa konfòme yo, konfòme nou, paske nou gon pouvwa, nou pa gen dwa soumèt nou anba pouvwa egzekitif la pou n ap pèsekite opozan politik. Jodi a, mwen te vini pou m te pale nou de òdonans sa yo e ke mwen menm, mwen reponn devan lajistis e lajistis deside sou kesyon sa yo, ke se swa sou kesyon vyolans, ke se swa sou kesyon sispisyon dwòg. Men m pa vini sèlman pou sa jodi a. Mwen vini pou m pale de peyi a, yon bagay ki enpòtan. E mwen vini pou m pale de Latibonit. M ap di nou, lè yo t ap lage diskredi sou do m, lè yo t ap pèsekite m lan, se paske gouvènman an te konnen mwen t ap prepare yon rapò sou kesyon zam k ap rantre nan peyi a. Kòman zam rantre nan peyi Dayiti? Anpil moun toujou kanpe pou yo di se entèl entèl ki ba yon grenn zam, de grenn zam. Epoutan, gen anpil zam nan peyi a. Gen anpil ankèt ki fèt, yo pase akote. Jodi a, n ap di ke nou gen anpil done nan men nou. Se vre nou te fè yon premye rapò franchiz. Nou te di atansyon, an 2018, tout jounalis ki sonje la yo, nou te di yo atansyon, nan kesyon franchiz la, n ap pran anpil kou nan peyi a. Yo pa t tande m. Menm jan yo pa t tande m lè kesyon paspò. Lè m t ap di yo vòlè kòb paspò. Yo pa t tande m. Menm jan yo pa t tande m lè kesyon Petwo Karibe. Ebyen m ap di nou, sou kesyon zam lan, lè nou wè kesyon legliz episkopal la, yo te dekouvri 2 konntenè. Ebyen 2 konntenè sa yo, se 2 dènye konntenè. Se anviwon 29 konntenè ki rantre avèk zam. 2022, 2021, anviwon 29. E 2018 a 2022, se plis d'une centaine de konntenè ki rantre. Jodi a mwen gen done sou tout konntenè sa yo ki rantre avèk zam, ki rantre atravè finans, atravè ladwàn, e konplisite gouvènman an ki te deside depi 2018 fè zam antre, ame katye popilè yo pou yo te ka kanpe kont manifestasyon yo. Jodi a, yo konnen m te gen dokiman yo m t ap chèche. E dokiman sa yo, li pa nesesè se mwen ki kontinye ankèt la. N ap pase yo bay komisyon jistis e verite pou moun ka konn verite nan peyi sa a. Paske lè nèg vin isi ap fè fo ankèt, ap ekri, yo pa al kote pwoblèm nan ye. E gen anpil moun ki konnen se lòm dosye m ye, lè m manyen yon dosye, m prale jiskobou. E se poutèt sa yo te refize m pale. Yo konnen si yo te lage akizasyon sou do m, lè m t ap vin avèk rapò a, yo t ap diskredite l. Jodi a, mwen gen tout done yo la. E m bay sètèn otorite yo. E m ap remèt yo a komisyon verite a pou yo ka konnen kòman, depi 2018, gouvènman an te mete yon sikwi atravè franchiz pou ke li fè zam rantre. Sou legliz episkopal yo fè 29 konntenè rantre. Mwen gen tout 29 yo. Mwen genyen lè yo antre. E si yo te gade byen, yo t ap wè tout lèt de demann a ONG sa a, tout lèt yo fèt menm lè. Se paske se yon konplo li ye nan Leta a. E tout konntenè sa yo rantre, olye yo di yo pote manje, se zam yo pote. Paske gouvènman an te deside ame katye popilè yo. Men vrè ankèt la. Sa a. Mwen panse ke l ap itil peyi a. E mwen menm, m ap disponib pou m bay tout dokiman yo, jan m kòmanse bay yo avèk otorite yo. Paske jodi a, fò nou konn verite a. E pa ti rapò voye anlè, akize pa si, akize pa la. Se yon sistèm ki te sou pye, ke gouvènman an te mete. E menm gouvènman sa a, li mete yon sistèm nan laprès pou atake opozan, pou choute sou moun, pou voye monte, pandan ke se li k ap fè l a lenteyè de finans. Poze kesyon, poukisa lè ankèt legliz episkopal la t ap fèt, nou gen moun anndan finans ki te sove? Yo pa janm poze kesyon. Yo pa janm rele moun nan, alò ke dokiman yo la. Poze kesyon, poukisa dokiman yo make menm dat, yo pa janm verifye si w anndan finans? Yo bay tout konntenè yo. Poze kesyon. Poze bon kesyon mesye, epi n ap jwenn rezilta yo, paske la a n ap atake nan kesyon. Dezyèm choz ke n te vin pale, nou vin pale tou pou Latibonit. Pa bliye ke mwen te di, mwen te di yon bagay, ke gon plan de sekirite ke nou te bay. Men, yo gen moun ki okipe l, gen moun ki kòmanse gade l. Pa gen pwoblèm. Men jodi a, m ap di yon bagay. M ap di chèf polis la, m ap di gouvènman an, m ap di lapolis, se vre, gen anpil efò ki kòmanse fèt. Men gen de kote, tankou Latibonit, popilasyon an pare. Lapolis la pare. E mwen, m t ap tann ke m soti anba pwosesis jidisyè sa a pou m pale, pou m di lapolis. Pou m di chèf polis la, gouvènman an, voye 5 blende, bon blende nan Latibonit. Epi popilasyon an a lapolis ap fè rès la. Voye yo, n ap fè rès la. Y ap bay lapolis manje, y ap fè lojistik avè l, e n ap fè rès la. N ap delivre depatman sa a e n ap vin ede Lwès. Depi lè bagay sa kòmanse, yo pa janm bay yon bon blende nan Latibonit. Alò ke yo bezwen blende yo pou ke vrèman yo ka delivre depatman an. N ap di chèf polis la, nou konnen li gen anpil kote pou l ale, li gen anpil kote pou l voye polisye, men Latibonit la, an nou ba w egzanp avè l, an n bay materyèl sa yo, e Latibonit la ap vin ede w aprè pou delivre Lwès la. M te bezwen bay pawòl sa yo, paske jodi a, apre sa ki fin pase a, pawòl mwen, li lib lè m fin sot devan lajistis pou m kontribye jodi a a fè menm konba m t ap mennen an, non sèlman konba o nivo envestigasyon, men konba tou o nivo de met men pou nou kraze tout gang kriminèl, anpil moun ki pa vle kraze, anpil laboratwa pa t vle konn verite a. M ta swete komisyon verite a fè travay li, e pandansetan chèf polis la li bay minimòm materyèl sa a a lapolis Latibonit pou nou menm nou fè rès travay la. Mèsi anpil. E òdonans ke jij la rann nan, li di ke senatè Latortue li pa gen ni prèv, ni lyen de senatè avèk gang nan destriksyon, nan konplisite kont Leta, nan konplo kont la sûreté d'État. Sa vle di ke jodi a, pouvwa ki lajistis anndan demokrasi a, se li ki gen dènye mo. E sa fè dezyèm viktwa nou, kote ke ni devan ULCC, ni devan lajistis, yo deside e yo tranche. Li enpòtan pou m di nou sa, paske mwen menm, mwen di l deja, mwen se gad, mwen se militè, mwen se jandam, m pa janm abandone batay, m pa janm lage sa, e m p ap janm lage pèp ayisyen an. Si mwen menm, mwen menm mwen vle pawòl mwen li gen enpòtans pou l pa diskredite, fò m parèt devan lajistis jiskaske lajistis deside. E pawòl sa a ke lajistis bay la, se yon jij ki rann òdonans, e pawòl sa a li atenn otorite de la chose définitivement jugée, paske pa gen apèl ki fèt kont òdonans sa a. Sa a, se pou kesyon sa a, kesyon de vyolans lan, e n ap sinifye òdonans lan a tout jiridiksyon nan peyi a, e piske li rann o non de la Repiblik, e peyi a tou, li genyen pou fè konnen a tout lòt peyi ke yo te bay move koze yo, ke men sa ke lajistis deside. Nou konnen tou, nan 2 akizasyon yo, gen kesyon de vyolans. Yo pale ke òdonans sa a, mwen menm mwen vle klè tou, m ap raple nou, kesyon de sispisyon dwòg la, ke m t al nan tribinal deja pou li. E nou konnen poukisa m te viktim de sa. M te viktim, se paske nou te genyen Fritz ki te gen pò Gonayiv la ke l t ap eksplwate pou 90 mil goud pa ane, alò ke chak semèn l ap fè kòb an dola. Nou te mande l peye pò a nòmal. Olye l peye, li te prefere al denonse m nan anbasad amerikèn le 5 me 2005. E n'était-ce enfòmasyon ke nou te jwenn sou Wikileaks, nou pa t ap janm konnen. E m te oblije non sèlman mande l pou l prezante m eskiz, eskiz ke l prezante m, ke tout moun te konnen, men n al devan tribinal, e tribinal te omologe desizyon ke l te pran pou l te mande m eskiz e dezyèmman pou l te dedomaje m. Sa vle di ke sou 2 sijè sa yo m bezwen di tout pèp ayisyen, Senatè Latortue al devan tribinal pou tou lè 2, desizyon ki atenn otorite de la chose definitivman jije soti e apati de se moman li te enpòtan pou m te enfòme pèp ayisyen paske nan demokrasi ke n ap viv la kote mwen menm pou m toujou prezante e pou m rann kont se devan lajistis e sèl fason pou nou kraze laboratwa gouvènmantal sa yo, laboratwa moun ki pa vle moun ki gen entelijans fè politik, ki pa vle moun ki kapab fè politik, ki toujou bezwen moun ebyen ki ka koube tèt yo, laboratwa sa yo sèl fason pou kraze yo se devan lajistis. E ankò yon fwa, mwen felisite lajistis paske lè m te senatè, se mwen ki te pwopoze e fè vote lwa CSPJ a, lwa senatè Latortue a, lwa ki te mete CSPJ sou pye. E m felisite CSPJ, paske si pa t gen CSPJ, lè gouvènman an te soti pou l te pran lajistis, pou l te pèsekite m, m pa t ap gen okenn jij, okenn tribinal ki t ap kanpe pou mwen. E jodi a mwen panse ap. Si w wè m jwenn enfòmasyon anndan Leta, se paske nou se yon moun kredib ki te fè deja 10 ankèt. E lè moun yo gen enfòmasyon, lè moun yo gen enfòmasyon, yo ba nou yo. M ap di nou yon bagay. Sou kesyon. M ap di nou yon bagay. Sou kesyon legliz episkopal la, gade sa a trè senp. N ap wè ki pi gwo enfòmasyon ki genyen. La a nou wè ONG sa a, li rele Rise Against Hunger. Se yon ONG k ap travay kont lafen. Ou konn sa k rive? Li voye yon konntenè pou legliz episkopal. Li voye yon konntenè a dokiman. Moun k ap fè fwod yo anndan finans lan, anndan leta a, yo itilize menm dokiman an, yo fè 29 konntenè avè l. E lè nou rele ONG sa a pou nou mande l egzakteman sa k pase, kòman fè yo di w voye manje epi se zam, li di se yon sèl fwa, tande byen wi, yon sèl fwa ke l voye manje, yon sèl fwa ke l te voye kaye, li pa janm voye ankò. Moun yo pran menm papye ke l te voye pou legliz episkopal la, epi yo fè 29 lòt konntenè ke yo voye, yo di ki menm bagay la ladan l, men dè ke l rive sou franchiz, yo pa fouye l, se legliz episkopal, yo di se kaye l gen ladan l, epoutan se te zam. Donk, se yon ti verifikasyon trè senp nan ONG a, lè nou rele l, li ba nou tout rezilta. Dezyèmman, lè n ale nan Direksyon Jeneral dè Kilt, nou verifye, se yon sèl konntenè legliz episkopal te fè rantre. Tout rès yo se te fo. Donk, poukisa moun k ap ankete sou domèn sa yo pa jwenn sa? Se vre, legliz episkopal la ladan l, men kiyès ki fè rantre? Poukisa gen moun ki sove nan Leta? Gen anpil kesyon pou yo poze, pou ke yo ka jwenn vrè pwoblèm. Mèsi anpil. Senatè, yon kesyon. Dènyè, ki rapò, fon ti ouvè nou la, silvouplè. Ki rapò ki genyen antre kesyon sanksyon e òdonans ki rann yo? Gen yon prensip an dwa ki ale nan Pak relatif o dwa sivil e politik, atik 14.1. Genyen nan Konvansyon entèamerikèn dè dwa de lòm, genyen tou nan dekrè me 2023 ki di non bis in idem, ou pa ka jije yon bagay de fwa. Donk nan sans sa a, dè ke kesyon an li jije an Ayiti, nou panse ke pa gen okenn lòt peyi ki ka retounen sou sa ki deja jije. E poutèt sa, nou panse ke li te enpòtan ke nou menm nou t al devan tribinal an Ayiti sou akizasyon sa yo pou ke nou te eliside tout bagay. Mèsi.